1 Corinthiens chapitre 3, versets 16 à 17. N ap li au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit de Dieu. Ne savez-vous pas que vous êtes le temple de Dieu et que l'Esprit de Dieu habite en vous? Si quelqu'un détruit le temple de Dieu, Dieu le détruira, car le temple de Dieu est saint, et c'est ce que vous êtes, parole du Seigneur. Mèsi, m ap chita. E aswè a, ke nou vin pale w de bagay, premye bagay la ki se evite, dezyèm bagay la ki se chèche viv apa. Se de bagay sa yo sèlman ou kapab note avèk nou. Evite. Gen envite, gen evite. E fòk nou pridan avèk sa. E nan lè ke nou pral pale ansanm avèk ou, pou pa twonpe ke pou konnen se envite nou di oubyen evite. Ok? Envite a li menm, se lè ke ou envite yon moun nan yon maryaj, nan yon fèt, lakay ou, ou envite moun nan. Men evite a menm, se lè gen danje, lè gen yon pwoblèm, lè gen yon difikilte, yo di w evite entèl. Oubyen di w evite pase nan wout sa la, migrasyon la. Èske nou la? Èske legliz la la? Byen. Ebyen, se konsa ke nou wè, e Pòl t ap pale, e li t ap di konsa ke, èske nou pa konnen se tanp Bondye a nou ye, se Lespri Bondye a ki rete nan kè nou? Ebyen, si yon moun kraze tanp Bondye a, Bondye ap kraze l tou, paske tanp Bondye a se yon bagay ki apa pou li, se nou menm ki tanp Bondye a.